Bagay yo se yon lòt kalkil wi la. An Ayiti depi w pa chèf ou pa anyen. Depi w pa gen pouvwa ou pa anyen. Nan ka sa m oblije fè an sòt ke pou m jere pouvwa m, paske manda m pral fini la. Sa m ta fè la, sa m ta fè la. Ok. An m rele DP a. Alo DP, sa k ap fèt la? Monchè, m gen anpil bagay pou m di w men, anpil bagay pou m di w. Ou konnen manda yo pral fini la men. Men, m pa kwè nou ka pale nan telefòn non la. Enben rive jwenn mwen non. W ap vini? M ap tann ou kounye a. Enben pa gen danje, degaje w. Ok. DP a gen pou l vin kote m la wi. Kontwole devan. Ok. Tonton manm kòb m achte bonbon. Yo te bwè. Èy krakès wi. Mesye gade yon bonbon. Ey! Gade yon bagay mesye! Epi depi m manke m granmoun nan m ap mache la! Sa m gen nan diskisyon avèl la li pral bat mwen non! M prale kanmenm! Mwen m prale! M prale! DP poze. DP a la. Wi, fè l antre non. DP Riquelme, fè l antre. Antre la chèf. Chita non. Trè byen. Monchè, ou konn sa k fè m rele w la? Ou konnen an Ayiti, ou nan palman w ye. Depi w pa chèf, ou pa anyen. Dans ce cas, nou oblije toujou ap aranje nou pou n konsève pouvwa. Kòman m bezwen? A sa, voye yo voye w. A monchè, se pa bay moun tonton men nan kont monchè. Se e tèt ou k tate tèt mwen tate. Sa va ye? Ou pa gen fanmi? Sa va ye pa gen fanmi monchè. Annik wè w wè bonbon an gentan rive sou mwen konsa. Nou pa t bezwen rive jis E pa avan yè e pa ou t ap pran pòz sou moun ou lè w te nan lakou a anwo a. Ou konnen lè nèg fèk vini ou an gran. Ou an gran. La ou an piti. La ou an piti. La ou an piti. Ann kite diskisyon an. M pa t nan diskisyon. Ou avanse twò pre bonbon m nan men. A monchè, gade. Ou konnen depi m maten kay poko pran anyen. Fon fason monchè. Kont pa ka mete nou anyen monchè. Yon ti kont sa pa ka fè nou anyen non. E paske ou pa t jwenn anyen pou te pran ki fè ou pa t pran anyen. A ok, sa pa pwoblèm monchè, ann kite sa. Ou wè l bèl? Bonbon m nan bèl. Wi, sa kon gwo kòb achte wi. Paske m poko ka pran nan youn nan kòb sa yo, pran nan youn nan kòb. Bon avanse ou byen. Èske w la? Ok. E ki plan w gen pou konsève pouvwa pa w? Paske manda pral fini. Ou konprann? Pa pran ti nan eleksyon, si n ap pase, ki plan w gen? Bagay konsèy nou la ankò, se kòb nou gen. Lajan. Se pa lajan sèlman non nou gen. Nou gen lajan, nou gen sa. Ou la? Nou pa manke yo. Konprann? E sa w panse menm? Paske m p ap dakò eleksyon pou pa fèt la, pou nou pa gen non papa. Monchè m konprann tout sa w di yo. Tout sa w di se sa. M pa gen okenn pwoblèm. Ok. Ebyen nan ka sa, kiyès nou ta tcheke la yo? Paske gen plizyè bòs. Ki bòs ki pi enfliyan nan geto yo? Nou te ka tcheke bòs. Bòs Biwòf? Wi, wi, wi. Biwòf? Ou gen nimewo misye? M tande pale de Biwòf sa, pa nan jwèt non papa. Ban m nimewo misye. Nimewo misye se 47. 47. 76. 76. 72. 72. 66. 66. Avanse pre m, poko m pa konprann ou. Nou konnen, ou poko ka, lè ou poko ka travay pou fè kòb sa yo, sa fèt nan di. Kòb sa yo lwen vre wi. Ou mèt di sa fò. Ou mèt di, wi, ou mèt di sa fò. A, sa w gen la? Ou mèt di sa fò. Si w bon bonm nan li konsa. Ou konnen. M oblije ba w, m ta ba w ti kal wi men. Tout sa yo fè pou li. La, lakay m, si yo ban m moso bonbon sa chak jou, m ta gwo nèg wi. Men chak nenpòt 3 jou wi, yo ban m ti kal. Ou pa janm manje lakay ou, e sa k fè w vin dèyè bonbon m nan la. Si yo nou pran wi. M santi sa. Non, ou ta yon ti kal ankò. An, m ba w premye a, m ba w yon dezyèm ankò. Non, monchè. Ebyen, ou mèt tou vini ak dezyèm. Vin a fanmi w pou m okipe l. Nou va kite diskisyon an. Depi jodi a la, men sa n ap fè. Non, m ap pran ti kòb. Non, tann mwen vini. M ap fin manje bonbon apre sa n ap kite diskisyon an. Se pa w ap manje bonbon an, monchè. W ap tann mwen fini. Apre sa w a manje. Alo? Biwòf? Kòman nèg ye? Wè, ou gentan wè kiyès? Wè, senatè Billy. Anhan. Monchè, n ap bezwen w wi menn. Di m non, èske se ou k pou deplase vin jwenn mwen oubyen mwen k pou deplase vin jwenn ou? Paske mwayen deplasman pa anyen pou mwen, mwen menm, m pa konn pou ou. Anhan. Monchè, ou pa bezwen pè. Gade, depi m rele w, sèke m prè a tou, oke? E pa gen danje m ap rive sou ou. Wè, cool. Ok bòs mwen. Anfòm. Yeah. Misye di fò n ta rive sou li. De tout fason, kilè n ap kase randevou an? Nou ka fè sa kounya monchè. Lè fè a cho a, se lè sa pou bay. Ou menm, ou son neyofit nan palman. Sètadi ou fèk vini. Mwen menm, m te pase nan chanm bas la avan, ou wè m monte nan chanm wot la, sètadi m te depite avan, kounya m senatè. Ou konprann? Sètadi, jwèt la se tout ti vis li ye. Ou konprann? E politik se yon jeu d'intérêt, se yon rapò de fòs, ou konn sa trè byen. Sètadi fò n fè tout mwayen pou n konsève pouvwa. Ok? Enben, n ap debake sou misye. Enben, pa gen danje non. Anfòm. Dadou, n ale. M wè m ap fè apre m fin manje bonbon an, apre sa n ap zanmi. Ah monchè, se non w ap separe m, wi moun ap separe w monchè, ban m di w, ou mèt te nan kout avè m, fò l bon wi. Ah monchè, nou pa nan politik monchè, nou pa nan. Ou pa ka vin fè konsa. Ou menm se sa ou menm. Pap gen bonbon ankò. Ezeki. Ey, fòn ti kanpe la, men kot bòs la. Ey, konpayi nèg k ap mande pou deyò a. Se kiyès ou ye? Ey, ban mwen, se senatè. Senatè Billy? Fè l antre. Kounye a? Ou mèt fè l antre koulye a. Biwòf, biwòf, biwòf. Depite. Senatè Billy. Nou ap fè la une, papa. Ah, ou konnen. Bon, se pa san rezon m tcheke w menm. Tonton, m pral fè lontan, paske w t ap gentan rantre. Degaje w non, fò w chita. Se pou yon de rezon ki fè ke nou te konn. M ap tann ou lontan la. Eskize pou reta nou genyen. M ap fè lontan. Panse m t ap gentan vini. Men pa fòt, men ou konnen gen blokis. Ti tan. Ok, bòs biwo. Ou konn poukisa n tcheke w la? Manda nou pral fini. Ok? Ou konn sa trè byen. E ke nou bezwen konsève manda nou. Sètadi eleksyon k pral vini la, fò l nan pla men nou, ok? Nou deja gen eleksyon, men fòk gen mwayen. Non monchè, depi w wè m vin la, m prè a tou, m mache a tout bagay, m tou pare. Se pa yo, se mwayen e zoulou epi lajan. Bon, nou menm nou pa gen pwoblèm. Fòk ou di nou tou a konbyen w ap ka rete pou nou fè travay la. Bon, misye pa bezwen bagay. Bon, nou konnen kòman m sèvi. M konn ba yo deja. Men gon bagay, avan manda nou an fini, on peyi lòk k ap fè nou byen anpil wi. Peyi lòk? Yon 3 semèn peyi lòk. Ouh! Èske w panse w ka jere sa pou nou? Sa yon jwèt li ye. Men sa mande anpil mwayen. Wè, men se pa pou san rezon ki fè se ou n tcheke. Anpil mwayen. Sa w wè se depite. Egzakteman. Konbyen sena, sa n ap fè? N ap oblije met men ansanm pou n bat. Alèz. Mwen m la, m poze m la, se pou sa m la. Ebyen pa gen danje. Pa gen bri. Bon, vin fè mwayen an parèt la epi peyi lòk demen si Dye ve. Ban m di w frè m, depi lè ti gason sa vin nan kay la, m pa ka konprann li non menn. Li abiye yon jan menn, yon nèg mòn m pa konn kote tonton m, papa m soti avèk ti gason sa non mwen menm. Ou menm nan depi lè ou di konsa ou pa wè kote papa w soti avè l la, mwen menm nan lè m gade mwen bay manje sou tab sa mwen menm nan mwen pa ladan l non mwen menm. Ah ou konnen, n ap mete yon plan pou li ok. N ap bat pou n bare l nan manje yo. Gade. N ap wonfle l. Ah, ki plan n pral mete pou li la? Ah, lè w fin bat li a. N ap bare l epi n ap wonfle l. Ah, depi andeyò l te gentan visye t ap manje ti patat moun anba raje tou kri kounya la wi. Sa li ka ranje ankò? Men ti gason an tou lèd menm, m pa ka wè l nan kay la ankò non mwen menm. Ah, wè de lè w di w pa ka wè l la mwen, sa m pral fè la m pral di papa manman m se pou yo mete l deyò nan kay la pou li andeyò. Non, ban m di w, nou p ap ka, nou p ap dakò yo mete l deyò non. N ap fè yon bagay pou li. E mwen menm, e vyann yo, e mwen e vyann yo m pa janm jwenn. Ah, sa pa fè anyen. N ap just kenbe l, n ap wonfle l. Ah, e sèl li menm ki gen bouch pou vyann yo? Non, m pa dakò. Non, apre sa, lè nou fin bat li, li p ap janm fè sa ankò non. Jan m di w lan, bòs lan, bòs biwo, non fè la une. Mwen deja di se yon bon bagay ou ye. Yeah, tout peyi a konnen nou. Yeah, nou mache tou pare jan nou di w lan, ou mèt poze. Dadou. Mwayen m ap tann. Ok, ou wè sa, sa gen tout materyèl nèt. Gen tout materyèl? Ou ka verifye, anhan. Ou ka verifye. Oh, li lou, li lou. Anpil. Tout bagay la lou nèt. Li p ap janm fè sa ankò? Non. Lè nou fin bat li, li p ap janm fè sa ankò. Li p ap janm fè sa ankò. Paske n ap annik kenbe l, n ap veye lè l ap antre anndan. Gade, n ap fin mete manje a sou tab la, epi n ap ale, epi pandan li fin antre anndan, epi n ap bare l. Jan m wè l ye la, l ka chanje. Ah! N ap wonfle l! Ret la pou wè. Li ka chanje? N ap bare l lè l ap. Yon sèl bagay m ta fè pou li pou l ta chanje. Se tankou lè l ap pran manje a epi mwen m prepare yon manje cho pou li epi m peze l nan bouch li. Ah! Ou di yon bagay la wi. Ban m di w. Chak lè l gade mak la, l ap di konsa men sa ou te fè, li p ap janm fè sa ankò. Sa bon tou wi. Sa bon tou. Men tou fò papa m ba yon mak tou wi. Depi lè l vin nan kay la m pa konprann li vre non. M pa konprann. Anyen p ap rete. Epi sitou lè papa m konn antre, lè l pote ti bonbon pou nou jwe nan demen si Dye vle, lè w pase tankou e sourit ki manje l menm. Non, m pa nan bagay sa. M pa ka konprann ti gason sa mwen menm. M pa nan bagay sa. Mwen m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Ebyen oke. Kòm nou gentan pale. Nou pale, rete sou pawòl nou. Wi, nou pral fè. Non, n ap fò n met veye l tou wi. Wi, n ap met veye l. Wi, fò n met veye l. Kounya la. N ap tann kou l antre anndan, n ap take pòt la. Men fòk papa m ta gen prèv nan men l tou. Paske pou lè nou di sa pa. Men ok, pa gen pwoblèm. Men ok. Dakò. Delva! Bòs la. Li vin valiz la mwen. Li lou wi, kenbe l byen. Avan tout bèl bòs, m ta swete ke w pa pran anpil tan pou travay la fèt. Oh, pa gen pwoblèm, mwen vin sèvis lavi. Gade pou wè si l gen lajan. Li gen? Tout bagay nòmal nèt bòs la. Men pa gen pwoblèm. Met valiz la anndan. Ou pa respekte non. Se bout senatè Billy a. Oh, senatè? Ou pa respekte non an, hein? Oh, yon gwo senatè w ye wi, senatè Billy. Men ou pa ka, senatè, ou pa ka di èske tout bagay ok. Depi wè m vin la m tou pare. Oh, m konn sa. Egzakteman. M konnen paske m wè ou kenbe dinite w e kenbe tout bagay an prensip. Ok. E mwen jwenn kòb. Jodi a konbyen? Oh, jodi a nenpòt 17. Ok. Sa vle di, Men kilè ke travay mwen ap fèt? Aprè yon semèn ankò. Nan yon semèn, aprè yon semèn ankò, m ta renmen pou peyi a lòk. M pa menm tann semèn. An ki sa demen si Dye m ap travay sou sa. M ap rele tout tèt de baz yo, epi pou m aranje yo. Se pa sa sèlman non, depi peyi a lòk, anpil lajan pral tonbe. Gen kòb k ap tonbe. M bezwen kòb. M bezwen kòb. Kòb sa ki vin la, e pa pou sèl mwen. M gen yon kontak, m gen yon kontak Ozetazini, kabinè Trump, ou konprann, k ap voye mwayen ban mwen pou lòk peyi a. E DPA gen yon kontak Venezuela, ou konprann? Sa vle di ou pa bezwen pè pou mwayen. Mwayen yo ap vini. La seule chose depi travay la fèt e kòb k ap tonbe. Alèz. Pa gen jan kòb ayisyen non. Ah monchè. Nenpòt jan sa ye, depi il suffit ke ou fè travay la, sa ke nou mande pou fè a ou fè. Alèz. Ok, pa gen pwoblèm. Senatè Billy, pa gen pwoblèm. Yeah, m ap tann repons ou. M ap ba w. Eh, pitit, kwè wè poko wè ti mesye Legrand yo. Wi, m konn wè yo, wi, sa yo ye. Yo tèlman frekan. Tout moun k ap pase yo konn mòd fawouche moun. Tout moun frekan pou ou menm. Wi, se sa m konnen. Men m di w sa, kounye a la, lè w ap pase devan pou pran prekosyon ansanm avèk yo. Ah, ok. M pa wè yo sou moun non, mwen menm. Wi, sitou pou sa ki bay pou Frederson. Jwenn. Timoun sa yo tèlman frekan, anfen. Wi, Frederson te fè, e pa mal non. Wi, e sa m konnen, li pa mal. Men se sa m ka di w, fò w veye ansanm avè yo. Paske yo frekan anpil. Yo menm, yo te mèt pa, ou te mèt pa fè yon bagay. Epi pa wè l frekan non li menm, li trè resan. Wi, se sa m konnen, sa w t ap toujou di. Li toujou trè resan pou ou. Epi pa sa m ap pale avè w la, pou w veye ansanm avèk yo. E sa m di w. M pa wè yo gen anyen. Ou t ap janm wè yo gen yon bagay? Ou menm tout moun pa bon pou ou. Ah, ban m di w, lè w ap viv nan yon katye, se ou menm ki pou aranje kò w. M di w ti mesye yo frekan. M konnen pou m aranje kò m, men m pa wè l gen anyen mwen menm. Oh. Men ni kounye a ou kale stil ou sou mwen, pa vre? M ap pale w pou byen w epi w ap fè stil ou. Pou byen m. Wi, pou byen w m ap pale w. Depi m di w. Mwen fin pale? Si m fin pale, non m poko fin pale avè w. Jis m ap pale w pou byen w lè w ap pase pou fè prekosyon avèk ti mesye yo. Epi m pran prekosyon avè yo, pa janm pale avè yo. Kounye a w ap vin fè pòz ou. Antouka m pa ka di w anyen cheri. Tout sa m di w se asepte avè m. Se pi gran pase w pa konnen. Men si m pa dakò aksepte avè m. Epi w pa ka di konsa ke w ap nan renmen avèk youn nan yo. Menm si moun nan te bon, w pa bezwen renmen avè l. Delva. Bòs la. Al mete senatè Billy deyò. Ak tout depite a pou mwen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen danje non. Ok, bèl bòs. M konte sou ou wi. Mache Pa gen pwoblèm, n ap jwenn sèvis. Ok. Hey, devan Dadou lòk. Devan m dèyè. Mesye, avè gen de bèl nana ki pase la. M pa konn si w t ap swiv. Avè menm gen de bèl nana ki pase la. Yo, pa de bèl ti bagay, bon ti bagay. M pa konn si w t ap swiv non. Ou gendwa pa t ap swiv. M t ap swiv, wi, sa m t ap swiv, ou t ap swiv tou? Yo, kòm Bondye te fè dlo tounen diven, m ta renmen yo fè yo pase sou mwen la. Se waw, bèl bagay. Bagay mal nèg yo. Anpil. M pral byen vire. Byen pase baz. Pitit moun yo dèyè a baz, yo tèlman danje. Yo baz, m pa ta swete w. Pou sa sere to ap rete ok. Gen papa baz ki ka fè yo. Yo, ou fè kò ou menm. Jou w ap jou menm. Men gade, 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 ban m di w yon bagay. Gade, gade. Tout etan w jwenn pou jwi lavi w, jwi l, paske mouri w pral mouri menm. Sa misye di a gon pa de verite. Sa misye di a gon pa de verite. Men sa ou menm ki pi bon. Sa m sot di a. Pa di m pi bon non baz. Ou menm ki pi bon ou menm. Pa mwen ki pi bon sou latè. Aprè mwen menm m pa t kwaze w mwen menm. Wè sa misye di an, e medam yo pral konn sa. Wè sa Madan marye m baz, madan marye m. Chicle nan e madan marye m baz. Ou tande, chicle nan e madan marye m. Li fè koko twò fanm, li poko menm baz. Ah m di w, yo, ou ka annik pran fanm yo. Madan marye w menn, sa k pase? E li pou fè m wont, m p ap fè l wont baz. E sou w pa bon. Avan sa t ap fè nan mitan chan medam yo anba mwen menm. Wi. E l ap pale de fidèl wi. W ap pale de fidèl. Premye fwa w wè w zanmi medam yo. Mwen tande monchè. Gason plis nan tripotay bay ti feliken. Yo, m panse nan mitan fi menm. Sa k pase? Konsèy ou pote pou mwen, m pa di l pa bon non, men sa se medam yo ki pral pran afè pa yo. Anben ok. Nan de sa yo kiyès ou pa misye w kwè oswa pa m nan? Kite m jwi lavi m. Pa misye oswa w kwè? M pa konn kilè m ap mouri. Ou wè sa m te ka, sa m gen pou m di w mwen menm. Yo, s on bo ti gason. Tout etan w jwenn pou bay fi, medam yo fè twòp stil sou moun ou menm. Anben nan twòp stil sa w ap mouri frè m. Frè m, ok. E pa la m ye? An palan de sa mesye n ap swiv. Ann tann pou n wè si nana yo te ka pase la. Kot sa la nan bay fè stil? Nou pa la pou n fè. M ret la tande.